Bonjou, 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 kòman nou ye? So, ou sou Masanbi. E jodi a la nou vini moutre w Bèmid, ki se Bèmounda vil la. Si w Bèmid, ki kote ou ka fè kòb? Ki kote kay yo le pi chè? Ki kote tou ou ka travay plis kòb? But, nou Bèmid la, e Bèmounda, tout moun konnen triyang sa, se yon triyang ki pote non Bèmid. So, Bèmid se dèyè do New York, dèyè do vil New York la. Anti sa ye, zile sa ye, paske tout zile yo, depi se sou Masanbi w ye, w ap jwenn tout zile yo la nèt. W ap jwenn enfòmasyon de tout zile yo. Zile sa se dèyè do New York e li se sou kont Angletè. E jodi a la, nou pral pale w de Bèmid, ke kapital li a, vil li a se Bèmounda, ke li gen de vil, ke li gen Bèmounda Arlington, ke li gen Chuckton, Chuckeston. Li gen Saint David Island tou, se kote zòn kay yo le pi chè, tou prè kòt la. E li gen Saint George. Anvan nou kòmanse la maten an, anvan nou kòmanse maten an, nou t ap pran yon ti tan pou nou salye sponsor yo ki toujou ba nou love la sou chanèl Masanbi. Pa bliye moun ki peye chanèl sa pou ki gade l chak fwa se zanmi nou Exantis, Exantis Louis, e nou gen Do You Speak English, nou gen Christine Julien ki peye chanèl sa pou ki gade l. E nou gen yon dominiken, yon polisye dominiken ki peye chanèl la tou, ki se pi gwo sponsor chanèl la pou le moman la a, ki se Hurbuel Celdenio. Se Hurbuel Celdenio, so se moun ki pi gwo sponsor pou chanèl la. Se yon dominiken, men paran l se dorijin ayisyen, e li te chwazi ede nou nan jan li kapab pou li pouse chanèl sa a avanse. Avèk ou menm, ou se sponsor nou tou. Moun ki pran asistans nan men nou yo, ou se sponsor nou. Moun k ap like paj nou yo, ou se sponsor nou. Moun k ap pataje yo, ou se sponsor nou. Menm lè nou konnen yo pa anpil, ou se sponsor nou. An nou avanse rapid nan manman videyo. An nou gade la, w ap gade Bèmid la, la ou sou Bèmid, la se èpòt la. La se èpòt la. Se èpòt la. Nou mèt ret sou liy lan, m ap vini kounye a. Yeah, sa se airport la. E lè w fin kite airport entènasyonal la ki se FL Wade, e sou Sen David nan zòn sa yo kay lwe chè la. Sen Jòj, Sen David, kay lwe chè. Gen kote ou ka travay plis kòb lè w Bèmid oubyen Bèmounda, se lè ou ka travay nan otèl sa yo. Tout zòn sa yo se zòn otèl. Depi se zòn otèl yo, se zòn ke w ap travay anpil kòb. So, kote kay pa tèlman chè, se Harbor e Bermuda tou. Nan vil la, Bermuda Arlington tou, kay lwe chè nan zòn sa yo. North Village, tout zòn sa yo, zòn kay lwe chè. Bon, Bèmid pa te tèlman anpil kote kay pa lwe chè. Men, Bèmid anndan Bèmid tou, gen anpil ti zile anndan Bèmid. Gen anpil ti zile ki dekonekte anndan Bèmid. Ti zile yo, yo se 28 ti zile. Ti zile yo, mwen di nou, yo se 28 ti zile. Si ou t ap bay zoom la, w ap gade anndan sa w ap gade la yo, tout sa yo se ti zile yo ye. Tout se ti zile, ti zile. Chak ti zile sa yo, yo gen apatman sou yo, yo gen sech otèl, yo gen plizyè bagay sou yo. ti zile ou wè ki anndan kòlèt yo la a, ki se anndan bè a. E gen ti zile tou ki anndan Pitòs la, ki tankou yon lak, men li pa yon lak vre, la gen yon pon ki fèt sou zòn sa la. Ki se Bermuda Laquin, ki gen yon pon ki fèt sou li, ki kote ou ka relye zòn sa yo avèk zòn sa yo pou ale. E lè w ap pran, ou pral pran Sen David Island, w ap jwenn la a gen nenpòt 5 ti zile devan anvan w pran Long Bay Beach. Long Bay Beach. E Bermude, jan èpòt la fèt la, èpòt la preske fèt sou lanmè. Sou yon gran pon, yon ti bout tè, gran gran bagay. So, Bermude, sou Bermude, jan moun yo konn ap mande a, ki kote ou ka fè plis kòb? Bermude, kèlkeswa kote ou ye ladann nan la, w ap fè kòb paske Bermude depi w tonbe ladann, se yon zile touris sèlman. Si w ap gade la yo tout kote ou wè pati vè yo la, se otèl sèlman. Se otèl sèlman ki ladan yo. Apatman yo, Bermude, ou jwenn yon apatman se 400, 500 dola, oubyen 700 a 800 dola mwa, paske zòn sa a se zòn ki gen anpil touris. So, pa bliye ou sou Mazanbi, se ou menm ki ka avanse nou, fè nou avanse, se toujou pataje nou, se toujou like nou. So, nou menm nou la pou nou moutre ou kòman zòn Ozantiy yo ye, kòman zile yo ye, e kijan zile yo ap aktivite yo. Bèmid, pa bliye Bèmid ki se kapital li a ki se Bèmounda, ki gen pakèt privilèj, men pa bliye se dèyè do Nouyòk. Se dèyè zile sa a, dèyè do Nouyòk. Men se zile Angletè. Wi, se zile Angletè. So, ou menm ki sou Masanbi, se fòme tèt ou pou konnen kòman zile yo ye. Nou menm nou la pou nou moutre w zile yo, di w konbyen kote ou ka travay, di w kote ou ka travay, fè w jwenn, fè w jwenn kontak zile yo, e mwen pral met nan deskripsyon an, m ap mete. M ap mete sit imigrasyon, imigrasyon Bermude la pou nou. Kote nou menm nou ka ale, nou fè tchèk nou pou kont nou, nou wè sa yo mande yo. E kisa, kisa yo fè. Ou konprann? Yon otèl, gen otèl 5 etwal lòt bò a, an kantite otèl 5 etwal. Bermude gen yon kantite otèl 5 etwal. Ou konprann? Drapo Bermude la se yon drapo ki gen pifò wouj epi li gen yon ti bout drapo an li gen yon ti bout ba drapo Angletè a anndan l. Ou konprann? Li gen ti bout drapo Angletè a anndan l. So, se sa yo nou menm nou vin moutre w sou Masanbi. Konprann? Se sa yo nou vin moutre w sou Masanbi. E viza Bermude la, ou ka pran l sou plizyè sit. Ou konprann? Ou ka pran l sou plizyè sit, yo ba li pou 6 mwa, yo ba li, yo bay pou 3 mwa, se ou k pral konn kòman, ki tip de viza ke w ap bezwen ladan l. E Masanbi se sa nou fè nou menm, nou moutre w. E si n ap moutre w tit, nou pral pase tit la pou ou. Se pa yon gwo peyi. Se pa yon gwo peyi menm. Se pa yon gwo peyi. Li pa gen anpil moun ladan l tou. E lajan l lan se menm jan avèk non l li ye. Se Bermudian dollar. Li pa sèvi a dola karibeyen, li sèvi avèk Bermudian dollar. E dola l la fò sou le teren. Pa gon diferans avèk dola ameriken, menm jan avèk dola Bahamas la, menm jan a Bahamian dollar, ke ki evalye avèk menm to avè l. Ou konprann? Bèmid, Bèmid sitiye dèyè do, dèyè do. Dèyè do Etazini, jan m toujou ap di nou an. Dèyè do Nouyòk. Si w Bèmid, ou vle ale nan, ou gen work permit, ou vle ale nan lòt Antiy anglèz yo, san pwoblèm, tankou Providencial, tankou Tortola, ou ka ale nan tout zile sa yo nèt, paske yo menm, yo sou kont Elizabeth, te sou kont Angletè. Ok, so, enfòmasyon yo, nou toujou la, toujou rete tande Masanbi, e si w ta vle tande im nasyonal Bèmid la, m ap fè w tande im nasyonal Bèmid la. Sa se im nasyonal Bèmid la. Ok, ou t ap tande im nasyonal la. Ou t ap tande im nasyonal Bèmid la. E nou pral, n ap mete, n ap mete, n ap mete, n ap mete enfòmasyon yo pou ou menm. Enfòmasyon yo, n ap kite enfòmasyon yo pou ou. Kòman ou kapab pran viza Bèmid la, sit aplikasyon an nan deskripsyon an. So, ou menm ki sou Masanbi, e gen email yo toujou ap pataje, moun k ap mande nimewo telefòn, mezanmi, mwen pa bay nimewo telefòn mwen san yon moun pa gen asistans. Ou bezwen asistans, ou mail mwen, sou email mwen, epi nou menm nou ba w kòd pou mete asistans la. Lè w fin gen tout sa yo nèt, epi ou vin gen yon nimewo telefòn pou pran asistans la. Mwen te kontan genyen nou jodi a, so, n ap wè nan yon lòt videyo, petèt demen oubyen aswè a. So, mwen lage nou nan men de pla men Papa Bondye, so, pou ki gide nou, sitou pou moun ki Ayiti yo, moun ki Brezil, moun ki Chili, moun ki Ekwatè, moun ki Etazini, moun ki Kanada, moun ki Ozanti, nan tout zile yo. Nan tout zile ki genyen nan Caribbean nan. Mwen renmen nou. So, sitou lè moun nan ap viv nan yon zile Caribbean. So, nan zile yo cool. Se yon sèl kote nan zile yo preske cho, se preske Trinidad and Tobago. Ki an jan pa cho non, se yon lè konn gon ti krim. Avèk Jamayik. Apre sa, w ap jwenn lòt zile yo, se cool, quiet, quiet, quiet. Konprann? Pa gen sa yo rele vyolans, pa gen sa yo rele banbòchè k ap deze mete dlo nan je moun, pa gen sa. Men, sila ki lakay yo tou Ayiti, sila ki nan vil pwovens yo, m panse nou pran plis souf pase ki sila ki nan kapital la. But, mwen kontan salye tout pwofesè lekòl kominotè yo ki nan zòn rekile yo nan 10 depatman an ki ap rejwenn pwogram Fondasyon Masanbi, ki ap rejwenn Fondasyon Masanbi, k ap kole, k ap kole, k ap kole pou yo wè si yo ka jwenn avèk Fondasyon Masanbi. Mwen kite nou la, so, n ap wè nan yon lòt videyo, petèt demen oubyen apremidi a. Babay.